Se avèk anpil lapenn n ap gade sou rezo sosyo ak nan televizyon, epi n ap tande nan radyo, tribilasyon ak penitans frè ak sè nou ap sibi nan fwontyè peyi Meksik ak Etazini. Imaj sa yo simen latwoublay nan kè nou, epi touche diyite tout Ayisyen, kèlkeswa sa yo panse, kèlkeswa kote yo ye. Pandan n ap konstate malsite frè ak sè nou yo nan peyi sa yo, se yon obligasyon pou mwen, kòm chèf gouvènman, pou pòte tout sipò bay òganizasyon ak moun k ap travay avèk migran sa yo. Depi lemondèmonn, te toujou gen migran avèk imigran. Se poutèt sa, mwen pase enstriksyon bay tout otorite ayisyen, isit kou lòt bò dlo, ki konsène pa kesyon sa a, pou mennen bon jan ankèt ak fè bon jan evalyasyon sitiyasyon an pou yo fè yon pwopozisyon rapido presto pou nou wè kijan pou nou akonpaye frè ak sè nou yo nan malè pandye sa a. Frè m ak sè m ayisyen, an nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv byen lakay nou san ke nou pa pran wont sa yo. Frè ak sè m yo, ann mete tèt ansanm pou nou bati yon lòt peyi kote tout pitit pèp la kapab viv tankou moun.